nou alète laprès konsènan sitiyasyon Delige ap pase kont tout bandi kapyat ki vle mete nou deyò. E tout moun konnen ni ke nan ane 90 kote moun Kapyat te boule, rache 2 chèf seksyon ki se Lemè Chal, se Maten Pyè e kote lame Dayiti ki te monte, ki t al fè masak nan zòn sa, ke anpil moun pa t konnen, kounye a se Delije k ap peye pòt kase a. Nan ane 2022 a, nan dimanch, nan 9 è pou 10 è, kote yon gwoup endividi ame nan machin pase tire 5 a 6 jèn gason. Sa pa t ase. Lendi ankò yo retounen nan menm ane 2022 a, yo vin vide zam nan zòn nan. Nou gen yon jèn adolesan ki se Kensley Voltus, kote l t ap travèse pou l al kay manman l, li twouve yon bal. Kote asayan yo te reprann ankò, yo te pran li, yo trennen l dèyè yon moto, yo rache l, yo boule l ankò. Nan menm ane ki fè 1 an, 2023, nan mwad fevriye ankò, asayan yo retounen ankò, vin fè dega nan lendi nan mwad fevriye a. Yo vini vide bal sou zòn nan. Jiskaprezan nou pa janm kite limit nou, nou toujou rete nan limit nou. Se yo ki vin toumante nou. Nan 14 jou, ki se 12 mas, kote lameri te bloke mach la pou te di piga mach fèt antre 2 kan yo ki se Delije avèk Kapya. E nou menm, Delije nou te respekte avèk prensip, e mesye Kapyat yo menm, yo fin fè mach yo, yo gen yon bakòp lapolis ki avèk yo. Yo gen bwa dèyè bannann yo. Yo vini, yo avèk yo nan mach la, bakòp yo retounen. E kote yo te gentan planifye pou yo fin fè masak Delije, pou yo mete dife, pou yo kraze tout moun, pou yo mete tout moun deyò nan nich yo. E nan menm dimanch la, pandan ke Michel Volcy ap sòti lakay li, li resevwa yon bal. Li mouri frèt. Li kite 2 timoun ak madanm li ki a yon dlo nan zye ki pa janm seche, san l pa t ka potko di madanm li anyen. Mwen menm kisa m ap lanse avèk SOS, avèk premye minis la, avèk minis jistis la, CSPJ, n ap mande jistis pou Delije. Paske nou menm nou pa gon lidè, nou pa gon otorite. Nou gen yon pakèt leta di kote de Senmak, se avèk yo y ap mache. E nou menm, nou pa konn sa pou nou fè. Malgre nou te, nou ekri, nou pale, nan tout rezo sosyo pa gen anyen k fèt. E jodi a nou te chwazi pou nou pran laprès, pou nou te mande sekou avèk zòn nan. E n ap demanti yon sekirite Tigers, sinome Ti Jo, nou pa rekonèt li, ki vle devalorize zòn nan. E mwen menm m ap di l fòmèlman, li se manti. Delije p ap gen kidnapin, Delije p ap gen bandi, Delije p ap gen vòlè, Delije p ap gen gang. Zòn sa se zòn ki plis an sekirite. Kèlkeswa chofè k ap pase, machin yo an pàn, w ap jwenn fanm, gason vin pote sipò avèk yo menm. E se poutèt sa, n ap mande jistis, jistis, Fanm Vanyan ap mande jistis avèk minis jistis fanm nan. Kote tout moun se nan raje y ap dòmi. Manman pitit, fanm ansent ap dòmi nan twou wòch. Lekòl pa ka fonksyone, tout aktivite bloke nan zòn nan e tout lekòl ap fonksyone. Nou pa konn sa pou nou fè. Se sa sèlman m t ap di, m ap mande silvouplè ke ou vini la, nou vle pou lage l pou nou, pou nou mande jistis, paske nou menm nou pa gen moun. Mezanmi jistis! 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 Delije p ap janm gen gang. Delije p ap janm gen gang. Etik sa nou pa bezwen, nou pa bezwen etik gang. Nou menm nou gen ase de kapasite pou viv. Nou gen lapèch, nou gen jaden, nou gen tè pou nou travay, nou kwè nan fòs kouraj nou, nou pa kwè nan zam. Leta pa ba nou zam, nou p ap janm bezwen zam nan men leta. Nou bezwen travay, nou bezwen edikasyon pou nou siviv avèk tèt nou. Gang sa se pa pou nou, nou pa bezwen l, nou pa bezwen taks sa. E yon lòt fwa ankò nou n ap fè swit avèk mo madam Sherley ki se reprezantan fanm vanyan isi a Delije. Nou salye ankò laprès pale e ekri e moun ki pral tande e wè nòt sa a e pa vwa entènèt. Anfèt, nou vle pote yon demanti fòmèl oprè de pdg Tiger a ki repon o non de Auguste Jodcy ki nou rele Ti Jo ki nan jou pase yo te konnen yon moman selon li menm ki te difisil a Delije. Nou vle mete tout moun okouran ke menm jan tout zòn nan peyi a pou yo pwoteje tèt yo, enben yo kreye de sendika e yo kreye de brigad pou pwoteje zòn yo e konsa tou Delije li gen brigad li k ap siveye tout sa k ap pase nan zòn nan. Si nou ap fè yon mizankontèks pou n montre enpòtans brigad ki nan zòn nan genyen, kòm madam nan li sot di l toutalè la, sa fè 2 zan, a entèval regilye, mesye Pyat yo, yo antre nan zòn nan, yo tire moun, e gen youn nan moun sa yo te tire, gen youn nou gen kò, nou gen chans fè antèman l, men gen youn, yo pran timoun sa a, yo monte lakay yo avè l, y al rache l a manchèt, e yo voye 3 dwèt ba nou. Pou rezon sa a, piske chak ane se nou k ap viktim, enben nou pran rezolisyon pou gen yon brigad nan zòn nan pou nou pa kontinye viktim menm jan. E se nan kontèks sa a, pdg Tiger a t ap pase nan zòn nan, e brigad sa a te kanpe l aprè ke l te fin, nou te genyen enfòmasyon ke mesye sa a, li te kite Senmak pou l te pote minisyon bay mesye Pyat yo. E tout moun ki vle konnen kiyès mesye sa a ye, chache konnen byen, n ap konnen. Mesye sa a, li genyen byen l sou tè mesye Pyat yo, li gen konivans avè yo, e se minisyon li t ap pot ba yo nan moman an. Lefètke nou te konnen sa, li di nan enfòmasyon ke l bay yo, ke se sou waf Lagonav li ta ale. Men selon enfòmasyon nou genyen, li pa t janm depase Pon Mowon. Pandan l t ap monte, enben l te rantre nan zòn Seradòt, e tout moun ki nan zòn nan konnen zòn Seradòt, ki sa k gen la. Nan zòn Seradòt se la menm mesye yo abite. Enben enfòmasyon nou te gen, nou te konnen ke li te pote minisyon ba yo. E egzakteman, aprè ke li fin fè zòn sa a, enben nou te kòmanse ap resevwa menas ke mesye yo ap desann, yo pral vin fè dezòd nan zòn nan. Sa vle di, yo pa t gen minisyon, li pot minisyon ba yo, e yo gen minisyon kounye a, yo prè pou yo vin fè dezòd. E se nan kontèks sa a, mesye yo, pasifikman, te rankontre mesye a, yo te pale avè l e yo te fouye machin nan vre pou yo wè si li te genyen minisyon ki te rete. Men se byen domaj, se lòske li t ap retounen, nou te gen chans kwaze avè l, se pa lè li t ap prale. Sa vle di ke yon analiz pou nou fè ki klè, yon moun ki di ke yo te kidnape l, yo fouye machin li, yo pa pran bous li, e moun li swadizan di ki fouye l yo, moun yo pa ka kagoule anyen, paske sa yo t ap fè a, se pa yon mal yo t ap fè l. Nou te chèche konnen èske vrèman se sa l sot fè a. E aprè yo te relache l, li te ale. Men, a gran etonman, nou wè l ap pase nan tout medya pou fè konprann ke yo te kidnape l Delije, men sa k te rive l, sa k te rive l. Ann Ayiti, lè yo kidnape yon moun, menm moun nan pè, l pa vle pale. Men nou wè, yo fin kidnape yon moun, li tounen jounalis nan tout medya, l ap pale pou di yo te kidnape l. Nou konprann sa byen. Sa se yon trak li ye. Se yon fason mesye ap fè pou yo jete yon diskredi sou zòn nan, pou lapolis ka vini, pou ka vin tire moun nan zòn nan, pou moun ka kouri kite zòn nan, pou yo kapab akonpli desen yo a. Pase nou konnen mesye Pyat yo gen yon sèl desen ki se boule Delije. Se sèl desen yo sa se boule Delije. E se nan objektif sa a, tout sa n wè k ap fèt yo. E n ap denonse 2 bagay la nan mesaj sa la ke n ap voye a. N ap denonse pasivite dirijan Senmak yo e n ap denonse konplisite yo tou nan sa k ap fèt la. Paske anpil fwa mesye Pyat yo, yo fè sa yo vle nan zòn nan, se paske nou gen sèten polisye ki pa respekte wòl yo, enben ki chwazi mele avèk yo. Anpil fwa se paske anpil dirijan, sitou o nivo pakè Senmak, nan nivo jij yo, nan nivo komisè yo, yo mete yo pasif e mete yo a mesye sa yo pou ke yo kapab teworize zòn nan ki se Delije. Mezanmi, ki bò ki kote pou yon moun fè kidnapin? Delije kòmanse egzakteman nan zòn Zaragwa pou l rive nan zòn Dekamewoun. Yon zòn rezidansyèl kote ke touris ap vini chak jou. Konbyen fwa n tande deja nan zòn sa yo kidnape yon moun? N ap di sa se yon trak li ye pou yo destabilize zòn nan, men nou nan Delije, n ap di Delije pa gen kidnaping, Delije se moun k al lekòl ki genyen, Delije se moun ki fòme ki genyen, se moun k ap travay pou fè edikasyon pitit yo ki genyen, e se mesaj sa a nou vle veyikile non sèlman a leta peyi nou e a tout moun ki abite keseswa isi ou aletranje pou nou konnen trè byen zòn ki rele Delije a, li pa yon zòn de non dwa e nou p ap janm sanble a Savyen e nou p ap janm Savyen. Poukisa jodi, jounen jodi a, nou pa ka chwazi pale pou sa k pa ka pale yo? Èske se paske nou pa gen lajan? Èske nou, èske se paske nou pa gen moun ki pou oryante nou? Non. Se nòmal jounen jodi a, nou menm fòk nou pale pou sa k pa ka pale yo. Si n pa pale pou yo, kiyès ki pral pale? Èske se mesye Ti Djo k pral pale pou yo? Èske se mesye Pyè Tcho k pral pale pou moun Delije? Non. Se nou menm ki pou met men nou nan pat la pou n bwase marinad la pou n pale pou Delije. E n ap pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk mesye Ti Djo ki di ke li sibi yon ak de kidnaping vandredi dènye nan Delije. Nou menm, nou sèmante 7 fwa, 77 fwa, 7 fwa, Delije pap janm gen gang. Delije pap janm gen bandi. Jamè! Jamè! Delije ap gen gang toutotan nèg pyat ap enmègde nou. Toutotan nèg pyat pa ka kite pitit nou al lekòl. M panse ke depi 12 mas pase a la, 7 lekòl Delije ajenou. Lekòl nasyonal Delije ajenou, Ekòl Aimé Césaire ajenou, Midanfa ajenou, God is God ajenou, Passion du Savoir li ajenou, nou genyen lekòl Madam Ketly li ajenou, nou genyen lekòl gadri Montessori ki sou wout nasyonal la ki ajenou. Nou menm anndan Delije nou viv de elvaj, nou viv de lapèch, nou viv de touris. Kalkile nou menm nou plase antre 2 Kamewoun, Moulen Simè e Lezaragwa. E depi enstitisyon sa yo fèmen, se kòmsi tout bagay fini pou nou. Nou pa ka fè jaden, depi mesye Pyat sa yo desann, tout sa yo jwenn sou wout yo, yo bwote tout y ale. Kabrit, bèf, koupe, koupe cheval, ke cheval tout moun. E nou kapab di se vre mesye Jozyès, jan ke l di l lan, Ti Djo, nou konnen se li ki netwaye minisyon, ki netwaye zam pou mesye Pyat yo. Se vre nou konnen sa yo. Nou konnen li gen tè l anlè a, li gen konstriksyon l ke l ap fè anlè a, men sa pa vle di pou otan, pandan ke li pase l ap fè denigrman pou nou menm nan Delije, nou di non, sa p ap janm pase. E nou konnen anndan komin Senmak gen de komisè valab, gen de sibstiti komisè, gen de jij de pè konpetan atravè komin nan, nan yon moman byen detèmine yo ka di yon mo avèk bagay sa. N ap mande avèk DDA. M panse Ti Djo, sa k pase a, ou pa ka kite kot kadav la ye a pou ap vin kriye bò sèkèy la. Se pa Delije k sèkèy la. Sa w t al fè a, ou konn kisa w t al fè anwo a. Ou te gen yon lòt machin ki te akonpanye w, m kwè ke tout moun konn sa k pase a, gen bagay si lapolis kwense w, w ap ka bay ti enfòmasyon. Pa bliye menm jan ke w ap denigre Delije a, konsa tou nou menm, sa ke w t al regle avèk lòt machin, sa w konnen w konnen an, tout moun Delije konnen l tou, si lapolis kwense w w ap ka bay enfòmasyon. E se menm ekip nèg ou yo, menm jan ke yo te di gon yo kidnap, ou di ou sibi yon oto kidnaping, pandansetan yo kidnape yon machin anlè a, gen lòt bagay ki fèt ladan l ou pa pale l. Sa vle di se ekip ou yo. Men se jounen jodi a se moun Delije ki ka gang. M ap di w sa frè m, nou menm nou p ap janm gang. E nou detèmine tou, apati de jodi a tou, nou p ap dakò pyès sekirite Tiger ap pase moute sou nou la pou n pa pran bal mawon nan men yo. Paske ou konn, ou fè plizyè ane deja w al konpile avèk mesye yo pou vin tire nou. Nou pèdi Kensley 21 fevriye 2022. 20 fevriye 2022, mesye Pyat yo pase yo fè yon fiziyad, 5 moun pran katouch. Nou gon pakèt lòt moun, men 12 mas sa la, malgre majistra te sòti yon iltimatòm, nou menm nou t ap fè yon, nou te pou n fè yon sitting pou n t al depoze flè Nan pye piti yo te rache, yo te boule a, majistra te di l pa dakò. Men yo menm, pliske yo gen pouvwa dèyè bannann yo, yo gen moun k ap sipòte yo, men m panse ke lajistis li pa pou moun Pyèt sèlman. Lajistis li pa pou Joseph sèlman. Lajistis li pou tout moun ki konsène. N ap mande SDPJ, silvouplè, fon voye je gade Senmak. Nou pa di sa k Senmak yo pa bon non. Ti grenn ki bon yo kite yo, men sa k pa bon yo, wè si n ka leve yo pou nou. E n ap di avèk laprès tou, li lè li tan pou popilasyon an tounen lakay li. Nou gen pou n fè yon mach pasifik. Dayè kounye a moun Delije pa ka al nan mache mouri. Nèg kapyat a manchèt, y ap veye tout kote. Elèv Delije pa ka al lekòl. Wi, sa vle di ke nou menm, nou menm nou di sa, demanti sa ke sa misye vin fè pase kòm mansonj la, m pa kwè moun y ap fè yon kidnaping sou ou, Pandansetan w di moun yo, yo fouye w, erezman w konn moun yo, pou yo t ap kidnape w pou yo pa ta tou touye w. M pa kwè sa janm fèt. Mwen menm, menm si m pa nan konn byen kèk bagay, men m poko janm tande sa fèt. M ap di mesye Josias du courage, pa kite kot sèkèy la ye a pou l vin kri, pou l vin, pa kite kadav la pou l vin kriye bò sèkèy la. E nou menm nan Delije, nou di l, N ap redi l, Delije p ap janm gen gang, Delije p ap janm gen bandi. Delije ap gen bandi si e sèlman si Josias avèk menm mesye Kapyap yo toujou fè chèn dinyon an pou yo vin atake nou. Dayè nou menm nou konnen limit nou, nou sòti bò tèren Delije nou rive devan Dekamewun, nou fini. Se mesye sa yo k tounen fiyèt lalo. Ki panse tout tè atravè komin nan se pou yo. Nèg yo pa mache de 10 kilomèt a pye pou yo vin atake popilasyon an. E sesi, jan n di w la, Radyo Latibonit, Radyo Kiskeya, Radyo Karayib, n ap di n mèsi paske si se pa t nou menm deja, popilasyon te gentan pèdi. A chak enstan la, pandan w ap pale avè nou la, mesaj ap vini, nèg y ap vini, nèg y ap vin boule, nèg y ap vin sesi. Sa vle di tout moun nan, sa vle di ou pa konn konbyen moun Delije k mouri. Ou pa konn konbyen moun Delije k mouri nan sa k pase a, paske nou pa konn kote yo ye. Yo menm se vre yo di yo gen moun, nou menm nou pa t al batay a moun Kapyat. E nou menm nou gen konsta legal kote nou gen jij depè, nou gen jij depè ki vin pran kò nou, nou antere l, e nou menm nou pa janm konnen si nèg yo gen pou yo wè, kòm lame Dayiti la kounya, kòm yo di lame Dayiti t al fè masak sou yo, sa se yo menm avèk lame Dayiti. Men nou menm, m panse pou valè kantite moun Kapyat k ap viv anndan nou la, se pa jodi a pou n ta on viris pou moun Kapyat. Tout sa yo gen avè nou, dlo tiyo a yo genyen e lajanm tout moun sèvi, depi yo nan kont anba isi yo kraze dlo tiyo a. A sa vle di ke nou menm, jan ke n di w la, di Mesye Josias, se vre m ka konprann sa k pase a, bon, ou mal konprann, ou mal konprann sa k pase a, men pa lage chaj la sou do Delije. Pa kite sèkèy, pa kite kadav la pou vin kriye bò sèkèy la. Lòt machin ki te avè w la, lòt machin ki avè w la ki, m kwè, kounye a mèt li rekipere l la, si lapolis pran so w ap ka bay kisa k te ladan l. Mèsi anpil.